Fanatik nou yo, bonjou ou bonswa. Ok, non pa m se Lovis André, non daktè m se Don Lolo. M kwè nou tout deja wè kiyès k ap pale an. Donk, nou vini pou n prezante w yon nouvo feyton ki pral fè aktyalite sou Germinal Production e Liviana Production. E feyton sa a batize nan non Zanmi ou Lajan. Ah, mesye sa. Oh. E li menm menm non, baz. E li menm menm non, baz. Li menm li ye frè, li menm li menm. Yo. Sa gen mesye? Mwen pa konsa pou n ap rele moun nan lari mesye. Èske w jere? Kon ap rale m konsa mesye, m pa konprann. Apa yo ka balans m avè. Men nou rale m twò di mesye. Pa lave, pa lave, pa lave, pa lave, pa lave mesye. Se misye. Sa gen? Se misye wi bòs la nan jere. Fè devwa w bay depi se ou menm bòs la. Sa gen mesye? Misye deja anba wi. Oh mesye. Mesye ban m di w, sa k pase? Donk feyton sa y ap pote anpil bèl aktivite pou nou, anpil bèl bagay. Pa ezite ay like, kòmante epi pataje sou Germinal Production ansanm avèk Liviana Production. Ok, nou gen yon lòt aktris ansanm avèk nou ki pral ban nou plis detay sou feyton an. N ap tann li. Bonjou, bonswa tout fanatik yo kijan nou ye? Non pam se Liviana Melis, non datis la se Gina. Nouvo feyton ki pral soti sou chanèl Germinal Production. Oh! Gade kòman misye soumoun ou rekonèt mwen? Se m te ba w yon dezyèm kalòt ankò wi soumoun. Nou pa konn moun ap monte sou nou. Wi. Wi. Wap pran pòz, wap pran pòz e ou konnen. Monchè, Jan aktris sa an soti la e videyo sa nap jwenn li chak mèkredi, chak dimanch. Demen mèkredi 21 an, nou mèt pase sou chanèl Germinal Production an, nap deja jwenn li disponib. A kilè menm? Lè a se 6 è PM. Ok, jan nou tande madmwazèl lan di an, a 6 è nap jwenn lè, nap jwenn videyo sa sou Germinal Production. Pa ezite al gade l. Mèsi a tout fanatik nou yo. Mesye, ki afè bòs nap pale m la mesye? Li ba ou pran 250 mil dola ou sa. Ki bòs li ye? Don Lolo, Don Lolo. Se ou menm. Misye ban nou move misyon. Gen ki pot 2 jou, wè, rat sa gen ki pot 8 jou sou nou la depi nap chache w baz. Ki moun? Nou menm. Yo, m ap di w byen. Ou gen 3 jou. Depi ou pa bay lajan mwen, pann sèvèl ou.